Bon m esplike nou de twa bagay rapid rapid. M pap rete non. Etan done ke m wè tout bagay tèt anba, m ap jis bay yon ti konsèy rapid, right? M konprann nou sot trè lwen pou n desann eta nou desann la, lè n ap gade tout sa k fèt nan batay pou ban nou libète, eksetera, eksetera, eksetera. But, pèp ayisyen, gon seri de bagay ki just twò lèd. Sa vle di m panse nou ka korije ti bagay sa yo. Pa egzanp, gon siklòn ki pase, apre yon tranblemandetè fèk pase, e ke gon tanpèt k ap pase kote moun yo ap mouye anba lapli. Kòmsi m ap gade yon seri de moun, yon seri de granmoun, yon seri de moun k ap mache avèk ti rad nòmal sou yo anba yon lapli. Sa vle di ke kòmsi yon peyi, kòmsi yon lapli ap tonbe, kòmsi Leta nan peyi a pa konnen, kòmsi fò yo distribiye menm yon 500 mil padesi nan zòn nan, kote moun yo ap dòmi deyò, yo pa gen kay pou yo dòmi, kòmsi Leta pa ka distribiye padesi, kòmsi pou moun yo foure yon plastik sou yo pou yo pa oblije ap mache ak yon rad mouye sou yo nan lapli a, kòmsi menm sa pou nou, pou se yon blan k pou vin fè sa, sa vle di nou pa konnen, kòmsi lè yon lapli ap tonbe fò nou gen yon padesi, yon bagay ki kouvri moun yo, pou plastik la kouvri moun yo, pou lè dlo a tonbe sou yo, pou l pa oblije mouye rad ki sou yo a, yo pa menm gen rad pou yo chanje rad ki sou yo a menm. Sa vle di menm sa nou pa ka fè. Sa vle di ke Leta nan peyi a pa ka distribiye 2 milyon bòt, ou pa ka distribiye 2 milyon pè bòt la pou moun yo pa bezwen ap mache nan labou a yon sèl sapat nan pye yo. Kòmsi menm ti sa a se yon blan k pou vin fè sa. Sa vle di ke si se nan yon peyi ameriken yo, nou panse e konsa, yo t ap chita ap gade moun yo k ap mache nan labou a pla pye yo konsa. So sa vle di ke, oke peyi a pa, peyi a pòv, peyi a gen tout kalite pwoblèm. Men ti bagay sa yo, nou ka fè ti sa a. Èske nou konprann pèp ayisyen? Tout moun ap kritike yon lòt moun, chak moun ap lonje dwèt li sou yon lòt moun, men gen de ti bagay ki senp, menm nou 10 nou pa ka vin a yon ide konsa pou nou di men kote padesi lapli pral tonbe. Nou konnen lapli ap vini, se pa yon bagay ki siprann nou kòmsi nou pa t konnen l t ap vini. Sa vle di nou konnen gon tanpèt k ap vini. Sa vle di nou konnen moun yo pa gen kote pou yo dòmi. Kanmenm moun yo pral oblije ap moute desann nan lapli a. Enben distribiye 2 milyon pè bòt nan zòn nan. Fè chak moun kado yon pè bòt. Moun yo pa oblije ap mache a yon sèl sapat nan labou a, yon sèl ti moso sapat la yo ret nan pye yo, e tranblemandetè pase detwi tout afè yo. Sa vle di ke nou pran yon peyi, nou fè peyi ap mache kankou kòmsi m pa ka konprann kisa nou gen nan tèt nou, kòmsi tout sa nou bezwen nou panse l ap vin jwenn nou san ke nou pa janm travay pou li, san nou pa janm fè preparasyon. Gon bagay ki rele opozisyon nan peyi a, kèlkeswa ti bagay Leta ap eseye fè opozisyon an kraze l. Sa vle di ke sèl foli tout moun genyen se pou yo pran pouvwa, pou yo depite, pou yo senatè, men pa gen moun ki pran responsablite pou fè anyen. Kèlkeswa aktivite ke yo ba moun nan fè l, fè l mal, yon fason pou l ka fè w wè gouvènman an p ap travay, eksetera. So nou detwi tout enstitisyon nan peyi a ki fè kounye a lè peyi a gon pwoblèm, tout moun kanpe ap gade, pèsonn pa konn sa pou yo fè. Sa vle di ke, bon, m pa konnen men nou gon yon pèp, yon jenès, se manifestasyon sèlman ki enterese l. Li p ap chita lekòl pou l aprann anyen. Sa vle di ke lè w resi wè yon moun a yon diplòm nan men l, ou panse se yon moun ki gen yon konesans, bon, ou pran l ou mete l nan yon plas, li pa ka bay ankenn rezilta piske l pa t janm chita sou ban lekòl la vre, se nan kouri moute desann nan lari a, yon branch bwa nan men l ap mande pou gouvènman an ale. Sa vle di ke nou just pran tèt nou, nou mennen tèt nou tankou yon bann lese yo fè. Se jounen jodi a, lè gen yon pwoblèm, nou tout kanpe n ap gade pwoblèm nan, pa gen moun ki gen konesans ki pou pran responsablite pou rezoud pwoblèm nan. Oke, nou gen yon boujwazi nan peyi a, l pran plezi l, l ap finanse gang. Ou wè Reginald Boulos ale kareman, l antre nan yon katye popilè, kote l jwenn yon pakèt sitwayen pezib ap viv pezibleman k pa gen zam, li bezwen bay èd, li pa bay sitwayen sa yo èd la, li pran èd la l bay yon moun ki gen zam ni, sa vle di ke moun ki gen zam nan kounye a, ou ba l posiblite pou l anplwaye tout lòt moun ki t ap viv pezibleman pou vin travay avè l paske se li ki gen èd nan men l. So sa vle di ke nou kreye pwòp gang nou pou ansasinen pwòp pitit nou, lè nou fini n ap rele anmwe, gang ap kidnape nou, l ap fè tout bagay. Sa vle di ke nou just ap mennen tèt nou tankou yon bann lese yo fè. So sa vle di ke tout bagay sa yo m ap di nou la se de bagay ke mwen di depi 10 an. Mwen di tout bagay nèt. Tout dezòd nou fè, m di pa fè sa, pa fè sa, l p ap bon pou peyi a. Nou just mennen tèt nou nan falèz la menm, epi n ap chache yon solisyon. Epi nou panse ke n ap soti kote nou ye a. Chak jou nou plonje peyi a desann pi fon. So sa vle di ke wi gon pwoblèm ki poze, gon repons ki bezwen bay. Men mesye montre nou alawotè. Si gon pwoblèm nou di tranblemandetè pral pase, fòk gen anga ki konstwi, de bagay ki konstwi ki ka akeyi moun. Nou konnen peyi a ap gen tranblemanntè. Se pa premye tranblemanntè nou pran, se pa dènye n ap pran. Nou konnen n ap gen siklòn. E pa kòmsi lè siklòn nan rive pou tèt tout moun cho, se lè a n ap fè plan konn kisa nou pral fè. Tout plan yo dwe deja fèt. Mwen menm, lè m Ayiti, m raple m an 2004, Ayiti te pran 5 siklòn. Tou lè 5 siklòn yo, se mwen k premye rive. Tou lè 5 siklòn ki rive yo, m di m p ap kite blan sot Miami pou desann kote siklòn nan rive a anvan m. Kèlkeswa kote siklòn nan rive a. Ke siklòn nan Jakmèl, mwen Jakmèl. Ke l Leyogàn, mwen Leyogàn. Ke l Okap, kèlkeswa kote siklòn nan rive a, m toujou rive avan Leta. E mwen toujou parèt wi. E m parèt an bòn e di fòm. M parèt a tout materyèl ke m konnen moun yo bezwen pou sekoure yo nan moman an. Men, ekout, e pa sèl mwen menm ki Ayisyen, sa vle di ke nou youn pa gen, nou pa gen nou youn lòt moun ki gen yon sèvèl nan tèt nou tou k ka panse. Sa vle di ke mwen bay yon pakèt egzanp nan peyi a pou ke moun just swiv egzanp mwen bay yo epi kontinye fè bagay yo menm jan. Lè Gonayiv te anba dlo an 2004, m kanpe m tande tout jounalis ap pale nan radyo, ap di m Gonayiv anba dlo, anba dlo, men m di kisa k ap fèt Gonayiv anba dlo? E lè moun yo sot anba, lè moun yo sot anba dlo a, yo moute sou yon do kay. So, kisa y ap bwè si yo swaf dlo? Sa vle di ke menm kote a m pran machin mwen, m chaje dlo, m pran wout Gonayiv pou mwen. Men se yon egzanp mwen bay, se pa ke se mwen ki pou toujou fè l. Sa vle di ke m trase yon egzanp pou nou konnen kijan pou bagay fèt nan peyi a. Bon, kèlkeswa sa m fè, tout nèg ap eseye chache fè zen, fè pale anpil, fè bri pou granmesi. Men lè gon pwoblèm ki poze, pa gon moun ki ka bay yon repons. Sa vle di ke m pa konnen, m pa wè kisa pou m di nou ankò, piske menm pawòl m ap pale yo, ou pa jwenn anpil moun ap pataje yo pou eseye fè lòt moun tande yo. Se kòmsi nou just met nan tèt nou, bon, oke, se bri a, se zen an ki enpòtan pou nou, se li k ap ede nou viv pi byen. Kèlkeswa sa nou panse ke yon Ayisyen ta dwe fè pou l viv byen, m di tout bagay deja. W ap jwenn tout sou YouTube mwen, w ap jwenn tout sou Facebook mwen. Men nou toujou still ap mennen tèt nou kon pakèt bèt. E m pa menm kwè gen yon gwoup bèt ki viv konsa. Sa vle di ke lè gen yon pwoblèm ki poze, fòk nou gen repons ki pou bay. E pou repons yo bay, fòk gen estrikti ki mete an plas. Sa vle di ke enstitisyon yo fèt pou yo gen de moun kalifye ki prepare pou reponn a chak kesyon lè gen yon kesyon k poze. M ap pa, lè m di gen yon kesyon k poze, bon, m pa menm kwè n ap konprann sa m di a. Sa vle di ke lè gen yon pwoblèm ki poze nan peyi a, fòk nou genyen de estrikti òganize ki gen responsabilite pou rapid. Yon kesyon 1, 2, 3. Pa egzanp, nou fèt pou nou gen estrikti dekonsantre depatmantal ki pou reponn a kèlkeswa sitiyasyon an. Se pa lè gon pwoblèm pou n ap chita, pou n ap fè reyinyon, pou n ap chache konn sa pou n fè. Tout bagay dwe deja planifye. Se konsa Leta dirije yon pèp. M fatige tande moun k ap fè demagoji, k ap pale de politik, k ap chita ap fè bri, fè zen, griyen dan yo kankou tankou peyi a se yon jwèt li ye. M fatige ak bagay sa yo.